Sa manmzèl panse de Etazini? Panse l ap vin chita la, dòmi, manje, gade televizyon, pran plezi l. Genlè pa konn kisa k Amerika. Antouka, m ap vin pou li, m ap vin okipe l. Swa l sa, swa l pa sa. E m pap vin chita okipe moun la pou granmesi san m pa enjoy mwen menm. M ap vin pou ou tande madanm. Degaje w. Mesye a vin la, l annik lage m, l ale, l di m l ap vini, l al travay, konsa menm bagay yo ye. Hey, gad yon peyi, se Amerika, kote m pran la? Gad bèl salon l, kay li byen fre, bèl bagay, bèl televizyon, bèl kapèt li. Hey! M ap fon antre, m ap al fon alèz. Ooh, salon an dous wi. Pral gen bagay zanmi mesye. Ou kwè nèg sa pa ta vin met men sou mwen yon jou? Hey, pou kont li l ap viv nan kay la, pa gen moun k ap viv avè l. M pa kwè l ta fè yon bagay konsa. Depi Ayiti nou zanmi, li pa t konsa. M pa kwè peyi a ta vin mete l konsa non. M ap swiv pou mwen. Manmzèl, li pa vini, pa vre? M di l. Hein. Baz, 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 baz mwen. Ok, m gentan ale la wi baz. Ou vin sou non la, eh? Kote, e la m te konnen m te kite w, e la m konnen w konn ye, m chache m pa wè, m gentan wè w. M pa gon sèl, m pa gon sèl baz. Epi tou, m ba w. Sa k ap fèt la? Ah, Gad sa. Ou gen lwa? Èske ou gen lwa? Ou vye tout lwa pou leve men, ou gen lwa, èske ou gen lwa? Gad yon koze. Non, non, non. Ou vin anreta, ou vin anreta. M di w avèk 3, m di w a 3 zè 44, ou vin a 3 zè 46. Sa w di konsa? Ban m pran kout sigarèt, ban m pran kout sigarèt pou m ka veye sou ou. Ou pa moun serye non, ou pa moun serye. Ah, w ap di m pa moun serye kounya? 15 minit sèlman. Non, mwen menm, tout sa m ap fè m fè l sou lè. Oh, Bondye papa mwen. Sa w vle di m la a? Brikè sa toujou gen pwoblèm, li pa vle limen sigarèt la. M t ap gentan pran 2 kout, m t ap gentan pran 2 kout boul dife la wi. Non, m p ap ka ale konsa, fò m jwenn li, m pa dakò mwen menm. W ap mete yon lòt randevou? Oh, oh. M peye w, m fin peye w, nou pran randevou. Non, m p ap deplase la. M ap fè kou konnen w moute m ka al jwenn nonm nan. M pa dakò. M pa janm di w pa peye m non madanm. Men w vin anreta, èske w pa admèt ou vin anreta? Sa ka di m vin anreta pou 2 ti minit sèlman. Oh! Si m t ap ba w baton pandan 2 minit la, konn konbyen baton w t ap pran? M t ap gentan touye w. Se ti bagay pou nou di m vin anreta. Ah, ou ranse la twòp. Ou fucking ranse la twòp. Lanmèd machè. Depi w nan moun sa yo, se toujou konsa wi. E pa m rele m moun? Depi w nan fè avèk jan de moun sa yo. Si w vle fè m kale w, mete w lòt randevou, w ap kale m twòp. M mete w lòt randevou ankò. Yeah. Lanmèd pou ou. Jan mesye frekan mesye. Pa fout di m frekan. Pa fout di m frekan. Se pa avè w m ap pale. Oh, oh. I guess, a zonbi? Se pa avè w, se a yon zonbi? M ap pale. A yon zonbi? Son dil n ap fè, ou pa konprann. Ou gen chans brikè a pa vle limen sigarèt la. M t ap gentan ba w de kèk kout boul dife la, wi. Pale avè m matant Tati. Men fò konn kay la vre. Oh, matant Tati. Pa gen de lòt nan zòn nan non. On sèl bagay. On sèl bagay, m pral pran yon lòt kòb ankò. Konbyen kòb pou m ba ou? Oh, matant Tati, konbyen kòb la te ye avan? Oh, menm valè kòb la? Aprè m on sèl kòb la. Hey! Wouyy! Mezanmi lapolis oh! Tati, ou genlè bwè kleren pou vin la, matant. Matant, ou genlè bwè kleren pou vin la, wi. Wouyy, bon, de tout fason, kòm m bezwen. Epi tou, m pa nan tout radòt avè w la. Si w ap bay kòb la, bay li. Si w p ap bay li, paske m gen lòt randevou la menm. M bezwen vye madanm fò. Non, m ap fè, non, mwen menm, ki jan m te ka fè ak vwa m pou m jwenn nèg sa? Ay, nan moun dò, mwen m konn gade afè. Misye pa gen de lòt, pa gen de lòt kòb bò isi a, non. On sèl bagay, m pral pran lòt kòb. M pral ba l on lòt lajan. Pa fè bouch mwen long. Tati, ou radote la twòp wi, matant. Rasta! M pa konn sa w ye a. Ou radote la twòp wi, matant. Banm wè si w gen bagay la la jodi a. An li pa la jodi a. M ka pale avè w paske m pa wè lòt bagay. Ah, lòt wi. Wi. M pa wè lòt bagay la, m ka pale. Ou pa pran bagay? Non, m pa pran bagay la. Ki jan nou pa pran li la? Ok, pa gen pwoblèm. M pral kale w lajan w. E nou fè sa deja, matant sa di fini. Ban m ba w tchek jodi a, paske ou madan fòkè twòp. Oh. Si w vle Tati. Ah, monchè. Ah, monchè, jan m pale avè w, jan m pale avè w la. Men, fòk ou fòk ou aji an konsyans ou, Tati. M di w se yon nèg yo vòlè nan men m. Ok, men Tati, yo vòlè nèg la nan men w. Yo ap mennen w kay nèg la. Nèg la nan men m. M di w konsa, fè yon jan pou mennen m, pou konn kay la, ou fè m peye w tout lajan sa epi w ap ban m randevou. Ou vin anreta, ou vin anreta. Gade lajan m. Monchè. Cheri, ban m monnen m. E fini tou, genlè w fimen kòb la yon sèl kou. Bon, m pa antre nan bagay sa. Ou mete m randevou demen. Tati, sa w vle di m la? Ou vle di ou. A ki lè pou m vini la menm? A ki lè pou vini? Yes. Demen si Dye vle, w ap vini avèk 2 zè edmi. Pa plis, pa mwens. Si w vin anreta ankò, si w fè kaka w e ou menm wi. Demen si Dye vle vin avèk 2 zè edmi. Nan kisa m pran la mezanmi? Wè, men wè, wè la, m p ap deplase la. La m ap tann ou. La m ap tann ou, m p ap deplase. Vin avèk 2 zè edmi. Wi frè m, 2 zè edmi. Kounya la, depi l 31, m pa ladan. 31 ou pa ladan. Ebyen m ale wi. Si Dye vle Tati. Ebyen ok matant. Ok, pa gen pwoblèm. Ok matant, mèsi cheri. Sonje lè w. Demen si Dye vle 2 zè cheri. 2 zè baby ok. Sèt fwa si m ap gen pwoblèm avè w rasta. Ah cheri, si w pa vin anreta. Rasta, m ap gen pwoblèm avè w. Si w pa vin anreta cheri. Kòb la tou vèt wi mwen. Mwen achte tout kleren nan moun nan. Kòb la tou vèt wi. Mezanmi dat m vini m pa janm rele zanmi m nan non. Banm rele zanmi m nan pou m di l m isi. Kòm li pa konn nimewo a, m pa konn si l aprann. Alo. Alo, bonswa, kòman w ye? Mwen byen, kiyès sa a? Ou pa wè kiyès? Ou gentan bliye vwa m? Zanmi w lan, zanmi w lan, Beya. Mezanmi. M pa t di w bagay yo t ap tonbe. Oh, m sezi wi. Mwen menm m pat konnen w te gen nimewo konsa m ap mande kiyès moun sa. Humm depi nan 2 jou m vini pitit pou m rele w m pa gen tan pou m rele w. Ah pwoblèm tan pitit. Pwoblèm tan ou avèk vini pwoblèm tan. Ah m gon zanmi m pitit ka yon zanmi m mwen desann pitit. Mezanmi pa ban mwen. Ebyen fò nou wè wi pitit kounya la ou vini fò nou wè. Ebyen pa gen pwoblèm non map voye adrès la pou ou epi wap vin wèm. Ok pa gen pwoblèm voye adrès la pou mwen. Mande moun ki nan kay kote ou ye a e adrès la pou kapab voyel pou mwen. Ebyen ok map fè sa la kounya depi wèm fin pale avèw map voye adrès la pou ou. Non ben ok paske ou Map tann ou wi. M pa kapab vini se marim nan mwen pral bay adrès la paske ou konnen li menm ki konnen isit mwen m pa konnen pitit. Li menm kap mennen mwen vini. Enben ok cheri a pa gen pwoblèm m pral voye adrès la pou ou. Mezanmi pitit se kounya la zen an pral bouyi byen. Nou pral bouyi zen vre wi pitit. Enben ok pa gen pwoblèm non baz map tann ou. Enben ok m pral voye l pou ou map tann ou. Enben dakò cheri pa gen pwoblèm babay ok. Mezanmi janl di m pral gen zen sa genlè gen bagay wi. Ay nou te fon bon ti tan nou pa janm pale. Banm voye adrès la ba li. Men, depi lòt jou la m pa fè yon ti soti. Gade yon bon ti van ki gen deyò an. Deyò a byen bèl wi. E bèl okazyon pou mwen ta jwenn ansanm avè Dinlòl, kòm li toujou nan zòn nan la. Oh! M sonje! Bea di m li vin sot Ayiti. E bèl okazyon, men sa m ta fè la. E bèl okazyon pou m ta pran randevou ansanm avè Bea lakay li an. Pou mwen ta rele Dinlove, paske li toujou nan zòn nan la, l ap veye mwen. Sa t ap bon wi. Bon, sa ap bon. Konsa mawozo a mennen m ale. O, o, sa m pa ka fè la? M ap di l konsa mennen m al wè zanmi m nan, lè m nan vin sot Ayiti. Epi tou m ap di konsa toutan m pa fini. Li menm li pa bezwen vin chache mwen. Se mwen k ap rele li. Yon bèl okazyon l t ap ye pou mwen wi. M ap panse sou sa kanmenm fò m fè li. Wi, li ta kite m andedan lakay, li menm l al soti, l al travay, mwen menm tounen andedan kay manje, bwè, gad TV. Tankou se yon, m pa konnen si se yon bèt l ap drese andedan kay sa. Mwen menm m ap met kò m deyò papa. Ou pa vle mennen m soti, fè sa moute m mòg simityè vini. Mwen pa vle sa papa, m ap met kò m deyò m soti. Oh, m pa rete toufe andedan kay sa pou nou. Sa menm m p ap fè l. M kòmanse fè tèt mwen. Bon chèche. M pa ka konnen kisa li ye vre. Bon, bon m lage telefòn nan. Kote telefòn nan wi m ap chèche. M ap fè mouche a pwoblèm telefòn nan. Èske w wè? Yon kote l ye wi. Ah. Chéri! Mon amour! Vin ba dlo silvouplè. Vin non chéri, vin kote m baby. Vin kote m deyò an. Enben ok chéri, m ap vini. Ok. Dakò chouchou. Mon amour, sa k gen chéri? Ban m tann avè w baby. Enben vin non. Ou wè byen lwen epi w ap pale avè m. Ooh Bondye, men anj mwen an wi. Chéri! Baby. Ou konn baby, chak segonn depi m wè w, fò m anbrase w baby. Yeah. On bagay mwen vle di w la. Ou konnen, e zanmi m nan wi, ki rele mwen kounya la. Li vini epi li di pou mwen kapab al wè li. Ki bò zanmi? Cheri, kòm di w m pa bò zanmi isit. Kounya w gentan nan bay zanmi rele w pou al wè zanmi Non, e pa isit non, li te Ayiti li te ye, li vini. Kounya la epi mwen menm, ou konnen depi lè m vini an, mwen te anvi wè li. So, m ta bezwen pou ta mennen m al wè li. Enben ok cheri, ou konn sa k fè m ap kite w ale? Kòm m toujou tande w ap pale avè l. Men piga w konnen tou, zanmi sa toutan w pral nan leve w al kay zanmi. Paske m gen yon seri de bagay m p ap ka pran nan men w cheri. E pa fanmi isit non, e Ayiti li te ye li vini isit wi. Ou konnen m pa soti tou, kote m pral jwenn a zanmi sa. Men m konn sa cheri. Non, pa gen pwoblèm bebe. Men èske w gentan gen adrès zanmi w lan deja chouchou? Non, m ap rele l pou li kapab ban mwen li, paske li te rele mwen dènyèman. Mwen gen telefòn nan, m ap rele l pou l ban mwen. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm, ou mèt rele l. So li ba w adrès la epi m ap mennen w. Dakò? Ebyen ok. Ou mèt al prepare w. Kon li fin ban m adrès la, mwen m pa. M pa ba w lòt zanmi ankò non chouchou. Non, ki zanmi? Ebyen ok. Ou ap pa soti anndan yon kay ou mete mwen. Kite sa, kite sa cheri. Mwen w ap mennen w, ok bobo? Ok. M twò anvi dòmi wi. Se madanm mwen mèt lakay. Li pre, cheri fon ti leve avan m antre m anvi gato k ap vire devan m. E mwen k konsa sèlman. Ok bobo, ebyen m ap rantre anndan an tou, so m pral chanje mwen, epi m ka menm al wè zanmi w. Ok, konsa w prale cheri oubyen w ap chanje w? Oh mezanmi, m pral chanje mwen. Sa m konnen adan Lawson la, e pa vle ti bagay sa e lè w lakay avè m sèlman pou m mete l, ok chouchou? Alright baby. Ok. Bon, sa m fè la? Pou m te gentan pale avè l deja, li te voye adrès la ban mwen. M konnen e paske m vle pou misye konnen tout sa m ap fè pou m mete l okouran. Randevou m te gentan pase deja wi. M ap sèlman rele l pou m di l m ap vin lakay li. Fò m rele l. Alo? Wi Bea, tande m ap vin lakay ou kounya la wi. M ap vini kounya la e prepare nou pral prepare la pou nou vini. Ebyen ok. Yè mwen te save adrès lan wi. Pa gen pwoblèm m ap vini. Bon, bon m al prepare mwen la. Baby! Mon amour! Ou gentan fini? Wi cheri m fini wi. Ebyen ok, ban m al prepare mwen baby. Enben ok, m al prepare mwen. Dakò, baby. Ok. Baby! Dakò, ou poko fini toujou? Non, m ap fini, wi. Ok, ann ale pou mwen. M deja fini. Ou konnen m pa nan ba ou ret la. Si ou konnen mwen k ouvè pòt la pou ou, cheri. Ebyen, sa m ap fè la, wi. M manke priye tou. Mezanmi! E pa dat nou pa wè non. Eh, kòman se nan peyi moun yo la, wi. Ou bèl, wi. Mèsi. Nou pa wè sa, men sa, nan peyi a. Bea se Luckson. Bea. Se Luckson. Sa k ap fèt? Anfòm, wi, e pou ou? Ou konnen la n poze kòman w kite Ayiti a? Ah, kòman Ayiti a? Maladi, vye pwoblèm k ap travèse moun yo. Tèt chaje, frè. Moman sa la nou oblije men n ap lave paske ou gentan konn kòman bagay yo ye. M byen kontan paske Bondye fè w jwenn viza pou antre nan peyi a, ou konprann? Ah, e pa dat non m te bezwen antre nan peyi sa. Eh, madanm, mwen tèlman pale de ou, m te tèlman bezwen w vini. Ah, m te byen anvi wè l wi, m wè l bèl wi. Oh, menm jan tou m ka di madanm mwen gen yon bèl zanmi. Ok. Men sa vle di la e de bèl moun ki ansanm la, ou konprann? Wi. So, e moman tou, bon, kòm m pral kite nou la pou nou ouvè kò nou, pran plezi nou, depi lè nou pa t pale, m konnen jodi. Ah, nou pa fè ti pale vre la, nou gen lontan. M konnen jodi a la, don m pou pi a, ou konprann? Non, non, nou pa pale, pawòl pa nou pral pale, pawòl fanm. Oh, enben ok, cheri. Enben, m ap kite w, cheri. Enben ok. Enben ok, lè m fini mwen m k ap rele w. Non cheri, m ap kite w pran 30 minit, epi aprè 30 minit m ap retounen vin pran w. Non, 30 minit. Dat m pran zanmi m nan 30 minit. Lè m fini mwen k ap rele w. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm, m kwè nan madanm mwen, m kwè nan madanm mwen. Ou konnen fò nou ba yo laj, fò nou pale. M remèt ou l nan men, m remèt ou l nan men. Ou wè sa, nenpòt sa k pase avè w m annafè. Non, w ap vini, w ap bay tèt ou pwoblèm. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Kite nou pran plezi nou donk. Enben ok. Cheri, m pral vire la, ou konprann, m pral fè ti flannen nan area a la. Epi, enben ok cheri. M ap tann apèl ou baby. Enben ok. Dakò cheri. Pitit, dat m vini ou di w ap vin wè m, ou pa janm vini. Hey, gad gwosè w, bagay yo bèl nan men w. Ki pa sa pitit? Ha, pa gen tan, tan pa gen konsa. Pitit, m vin la pou de rezon. Wi, ki de rezon sa yo menm? Premyèman, m te byen anvi wè w. Ni mwen tou. Paske ou konnen depi lè m vini an, nou pase nan telefòn nou pale. Avè, m vin la pou m ka pran randevou avè Jinlove. Ah, Jin? Sòt? Fòk ou sezi la. Non, bagay sa yo ap twòp nan men w wi pitit. Hey, zen sa yo w ap ka jere yo? Pa gen zen k ap fèt. Bon, m pa ka sòti avè li. M jwenn okazyon an e ou menm li ye. M tou pwofite pran woulib la sou ou. M pa gen lòt moun ankò. E sèl ou menm m gen. Pouvi ke ou vini, m ap di, m di mari m konsa, m bezwen w pou li vini ansanm avè mwen. Pitit, m nan Amerika, ou pa vin mete m nan zen non. Pa gen zen. Ou pa vin mete m nan zen non. M pale misye pou l pa mete mwen nan woulo. L ap pi mal pou mwen. Mari m pa son zam, l ap touye m wi. Nou de zanmi an sèlman m gen nan Amerika. M pa bezwen vin nan zen non. Pa gen zen pitit. Bon, a mande sa. Kounya la, se lè l vin dèyè w menm, sa w ap di? Si l vin dèyè w li pa jwenn ou. Mwen k ap rele l vin chèche mwen. Mwen k ap rele, m deja pale li, m ap rele li pou li vin chèche mwen. M ta swete l pa kenbe w. Kenbe, pa gen kenbe nan sa pitit. Bagay sa ap twòp pou ou wi. Ah, w ap pale la, ou pa bezwen vin fè kè m sote kounya la. E pa kè w m ap fè sote non. Di nan wout l ap vin chèche m la wi. Bon, pandan w ap di sa pitit, ban m rele li. Paske fò m rele li pou l ka vin chèche mwen la. Kot telefòn mwen? Ebyen rele l non pitit. M ap tann ou. Pitit. M la pou m wè nèg sa. Ah, pa gen pwoblèm, se pa yon fèt pitit, ou pa bezwen okipe w. Ay, m konn lè w t Ayiti ou pa t konsa. M pa konn sa k vin gate w konsa. Sa pa kesyon de lè w t Ayiti ou pa t konsa non. Konn ou pa konn te konsa pitit mwen. Men li dous epi wouch. Se sa. Se pa pale. Lè m wè mari w la. Pa gen pwoblèm. Alo? Yes. Kòman w ye la? Oh, cheri, kòman w la? Mwen byen, ou menm? Mwen la, cheri. Sa w ap fè la? M pa fè anyen la, m santi m raz la. Oh, men ok. So, kot zanmi m nan mwen ye la, mwen te rele w pou te kapab vini chèche mwen, pou nou te fè yon ti soti. Ki bò zanmi w nan? Ki bò zanmi w nan rete, cheri? Ki bò, ki bò, cheri? Nan ki zòn? M ap voye adrès lan ba ou. Men pa gen pwoblèm cheri. Anben ok, m ap voye l ba ou kounya la. M ap tann ou. Ok manman, pa gen pwoblèm, m ap tann li. Ok. M la pou m wè nèg sa pitit. Ah pitit. M la pou m wè avè l. Ou wè pou wè nèg sa. Oh, bon m voye adrès lan ba li. Bliye sa. Tou si tèlman ap pale nan tèt mwen. Pale m ap pale nan tèt ou. E nan biwo mwen ye wi. Pa gen anyen k ap fèt. Nan biwo mwen ye. Ah. Jan m wè mari w la, m wè sanble l pa jwe. Èske se ou menm ki te nan plas mwen ou pa t ap fè l tou? M t ap fè l. Ou t ap fè li tou, wi. Alò konsa li pral rele mwen pou l di m li anba. E an palan de sa, kote moun ki la avè w la? Ah, yon zanmi pitit, depi Ayiti nou zanmi. Nou konbyen ki la? Yon sèl moun ki la, kounye a mwen m vin jwenn li fè nou de a. Kounye a, yon ti eleman. Gason. Pitit w ap pale, ve pa mete men sou ou. Pitit, pe bouch ou non. Depi Ayiti nou zanmi. Eh, nou zanmi. Depi kilè fi a gade nou konn zanmi? Pitit, nèg la annik vin la, l lage m nan kay la. Tande yo mechan, men sesi, al sou recho a, m ap jwenn manje. Vwala. Jan m wè kay sa byen bèl, byen bagay la, nèg la ap di m li pa gen fanm. Wi, bèl bagay pitit. L ap di m li pa gen fanm wi. W avè nèg sa andedan an pitit. Gadon teknik manzè jwe mesye. Jan m te anvi wè manzè sa mesye pou manzè jwe gwosè wòl sa mesye. Yes! Manzè fò men. Jan m rele manzè m di m deyò a men, nan pakin nan. Se nòmal men, manzè jwe yon gwo wòl pou mwen la men. Fò m pran sa gwo tou men. Jan m rele manzè papa. Alo? Cheri. Wi. Bon, m panse m rive nan pakin nan la, so, m deyò a wi. Bon, enben ok, m ap vini. Ok madam, m ap tann ou cheri. Enben ok, m ap vini. Fè sa rapid wi. Enben ok, m ap vini. Ok boo. Ok, e mwen m pa pral wè nèg sa w fou pou li a. Ann ale pitit. Fò m al wè l. Fò m al wè nèg sa k ap fè w fou nan Amerika a. Fò m al wè l. Ann ale pitit. Paske jan m wè a la, ay mwen malè pou ou pitit. M ta swete yo pa kenbe w sèlman. Ya, ya, m pa renmen pawòl kenbe sa. Oh. Ebyen pou ou m ye wi. An men sa pa bon. Se pou ou m ye. W ap di fè ta dous men ou pa ka nan kenbe kenbe. Pou nèg la pa tande nou k ap fè bri pitit. Hey baby. Rete. Bea se Jimla, Jimla se Bea. Se zanmi m nan m t ap pale de li a. Se Jimla. Bea. Bea ki peyi a la cheri? Wi. Sa li ye. Nou pa ka rete la. Nou pa kite al zanmi m nan non. Bon cheri, m ta swete sa. Sa nou pran malè pou li tande. Malè pou sa cheri. Malè pou sa. Mèsi anpil, wi, mèsi anpil, cheri. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Next time, m ap pran sa nan men nou non. Bon mesye, depi tann dat madanm mwen di m konsa l ap rele m pou m vin dèyè l poutèt li mèt lage l, l ap rele m vin dèyè l. Tann dat m ap tann li la, mwen pa jwenn li. Sa k pase? Bon, antoulèka mwen m p ap konprann kòl madanm mwen, m pral al kote madanm mwen, paske m p ap kite madanm mwen ret deyò pou tout tan sa. Yes, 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 fanatik mwen yo. Nou koumanse fè kè m kontan. Ban m plis love. Fè kè m plis kontan. Tankou jan m ap mete souri nan lèv nou an. Tankou jan m ap fè kè nou kontan. Ak bèl epizòd sa nou pote pou ou. Ki rele lanmou mechan. Ban m love la. On sèl fason w ka ban mwen l. Abòne avèk chanèl la. Subscribe avèk chanèl nou an. Lè n lage yon videyo, l ap just pase sou telefòn ou an depi w abòne, l ap monte tankou yon tèks mesaj. Ou pa ta renmen wè sa? Ou pa ta renmen wè kijan m pral manyen Madan Lòvson? Eeyy! Pa gen bagay! M ap pran Madan Lòvson. M pa konn sa k pa genyen non, men Madan Lòvson deja anba l. Si w ta renmen wè plis bagay ke sa, Please, fè kè m kontan. Pataje l avèk zanmi w. Pataje l sou Facebook ou. Pataje l sou IG w. Epi, lè sa a m ap santi w ban m plis love. Epi men m ap fè kè w kontan, m ap travay pou ou. M ap pèdi tan pou ou, travay pou ou, pou m mete yon souri nan lèv ou. Enben, gon lòt bagay ankò wi. Si w ta vle konnen kijan m pral manyen madan. Hum! Hum, m p ap pale sa. Madan Sapi gen pou l pase anba woulo a. Ebyen, ou konnen e love m ap bay. M ap mache bay love. Tchaw!